renmen chita avèk moun ki apèn ap fonksyone avèk nou legliz lan. A 4 è, m pa konnen, w ap travay sè mwen? Wi. Mande l pou mwen silvouplè, sè. Wi. Èske w ap ka la a 4 è? Ok, dakò. Lè legliz la gen pou ale, n ap fè yon ti kominike. Donk, n ap la pou n fè yon ti chita. Pa bliye, pitit fi mwen, nou gen randevou demen si Dye vle. Nou kòmanse moman de priyè nou. Ou dwe vini nan moman de priyè sa a pou w kapab beni nanm ou. Pa vin pou kò ou, envite yon moun pou l vin beni pou la glwa de Dye. Amèn. Amèn. Glwa a Jezi. Moun yo site non pou patisipe nan semèn de priyè an, silvouplè, lè legliz lage, pa ale fè yon ti chita avèk mwen pou nou ba ou kèk enfòmasyon ke w ap bezwen pou moman de priyè sa. Alelouya. Mwen kontan wè ou nan Jezi. Mwen kontan wè ou nan Jezi. Mwen kontan wè chak moun ki vizite nou. Sè nou Rosa ki avèk nou aswè a. Ke Bondye beni l. Ke Bondye transfòme lavi l. Sipoze Bondye te chèche nan syèl la, li pa t ap jwenn pèsonn ki te vle pou l te ba siprèm sakrifis nesesè. Li bay vi li pou li sove mwen ak ou. Oh, si se pa pou yon plas yo rele mòn Kalvè. Si se pa sou pye bwa lakwa, si se pa pou nonm sa yo rele Jezi a, e pou toujou, mwen menm ak ou ta pèdi. Si kontan, amen. Li ta sede bwè kou anmè. Yes. Malgre priye, pèse pase lwen. Si kontan, li pa rele zanj nan syèl yo pou vin wete klou k ap toumante men yo. Oh, si se pa pou yon plas yo rele mòn Kalvè, si se pa sou pye bwa lakwa, si se pa pou nonm sa yo rele Jezi a, e pou toujou, mwen menm ak ou ta. Sipoze. Amen. Chèche nan syèl la, li pa ka jwenn pèsonn ki te vle pou te ba siprèm sakrifis nesesè. Amen. Li bay vi li pou l vin sove mwen menm ak ou. Chante avè m. Oh, si se pa pou yon plas yo rele mòn Kalvè, si se pa sou pye bwa lakwa, si se pa pou nonm sa yo rele Jezi a, e pou toujou. Seyè pa sou pye bwa. Si se pa yon pye Jezi. Mwen asire e pou toujou mwen menm ak ou pèdi. Mèsi Jezi. Leve men w di mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Leve men w ankò di mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Alelouya. Glwa a Jezi. Donk, mwen di Bondye mèsi pou lakwa. Paske si se pa t pou lakwa, mes frères et sœurs, lavi nou pa t ap anyen, lavi nou t ap fini. Gras ak lakwa, gras ak lakwa, nou gen lavi. Nou gen lavi ki p ap janm fini an. Mèsi Bondye pou lakwa. Alelouya. Mèsi Jezikri pou lakwa. Alelouya. Donk, nou gentan konnen, mesye, mikwo sa a, nou p ap ka fonksyone avè l ankò. Tout sa k pa bon, se jete yo jete. Amèn. Amèn. Nou p ap pase mizè a mikwo. Degaje nou, mesye, nèg ki gen kòb yo, met kòb nan pòch nou. Al achte mikwo. Yes, yes. Alelouya. Gloire à Jésus. Béni soit l'Éternel. Aswè a nou pral preche sou tèm sa ki se pouvwa ki genyen nan san Jezikri a. El poder de la sangre de Cristo. Di moun ki bò kote w la, pouvwa ki genyen nan san Jezikri a. Di sa ankò. Pouvwa ki genyen nan san Jezikri a. Mo pouvwa vle di domine. Alelouya. Mo pouvwa vle di otorite, domine, eksetera. M pa vle pale anpil de pouvwa, paske tout moun la, de yon fason ou yon lòt, fè eksperyans ak sa k rele pouvwa, li konn sa k rele pouvwa. Men pouvwa, an en mo, se otorite. Otorite, fòs, e dominasyon, domine. Lè w gen kapasite pou domine, ou gen pouvwa. Amèn. Amèn. Yes. La palabra de Dios nos muestra que la sangre de Cristo fue derramada por muchos beneficios de nosotros. Pawòl Bondye a ansenye nou, li montre nou ke le sang de Jésus-Christ, li te koule sur la croix pou anpil bagay e anpil benefis pou nou menm jodi a. Pou sa, nou vle fè yon ti pale sou pouvwa ki gen nan san de Jezikri, e mwen kwè ke tout predikatè yo nan semèn nan, yo va kontinye preche sou pouvwa ki genyen nan san de Jezikri. A, vandredi si Dye vle, m pa tande anons sa a. Èske l te fèt aprèmidi? A kilè sèvis la? A 3 zè. Donk sa nou pa ka rate l, nou pa ka rate l, paske Bondye va montre nou de bagay ekstraòdinè nan moman de sèvis sa. Ebre chapitre 10, vèsè 4 jisko nevyèm vèsè. Ann fè yon ti kanpe pou n kapab li sa. Ebre chapitre 10, vèsè 4 jisko nevyèm vèsè. Alelouya. Ebre chapitre 10, vèsè 4 jisko nevyèm vèsè. N ap li dans le nom de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Li ka pi fò. Au nom de Jésus de Nazareth. Yes. Tout sa, paske san bouk ak san jenn towo, bèf, pa t janm ka wete peche moun. Lalwa Moyiz la pa t menm yon bon pòtre bagay ki la toutbon an. Se yon senp lonbraj benediksyon ki gen pou vini yo li ye. Moun ki pwoche bò kote Bondye ak menm kalite ofrann bèt yo ap plede ofri chak lane san rete, moun sa yo, lalwa pa ka fè yo bon nèt. Vèsè Vèsè 2. Se moun ki fè sèvis sa yo pou Bondye. Se moun ki fè sèvis sa yo pou Bondye te lave toutbon anba peche yo. Yo pa ta santi yo koupab okenn peche ankò. Yo ta sispann fè ofrann bèt pou touye. Men, okontrè, chak lane, bèt yo touye yo fè moun yo sonje jan yo peche. Tousa paske san bouk ak san jenn towo bèf pa t janm ka wete peche yo. Vèsè 5. Se poutèt sa, lè Kris la t apral vin sou latè, li di Bondye, Ou pa bezwen yo fè okenn ofrann bèt pou yo touye pou ou, ni pou yo fè ou kado anyen, men, ou ban m yon kò. O Papa, se ofrann vyann bèf, bèt yo boule sou lotèl la k ap fè ou plezi. Se pa ofrann vyann bèt yo boule sou lotèl la k ap fè ou plezi, ni se pa ofrann bèt yo touye pou wete peche yo k ap fè ou plezi. Lè sa a, mwen di, Men mwen, Bondye, mwen vini pou m fè volonte w, jan sa ekri sou mwen nan liv Lalwa a. Premye bagay li di, se pou ou pa bezwen yo fè okenn ofrann bèt pou touye pou ou, ni pou yo fè ou kado anyen, ni ofrann vyann bèt pou yo boule sou lotèl la, ni ofrann bèt pou yo touye pou wete peche yo. Bagay sa yo pa fè ou plezi. Men tout ofrann bèt sa yo, se lalwa Moyiz la yo mande. Se sa lalwa Moyiz la mande. Apre sa, li di, Mwen menm, Bondye, mwen vini pou m fè volonte w. Konsa, Bondye aboli tout ansyen ofrann bèt yo, li ranplase yo ak ofrann Kris la. Amèn e amèn. Mèsi, ou kapab chita. O Dye, pawòl ou nou li. Nou pa gen ase de konesans nou menm pou nou entèprete pawòl la. Men ou menm, Etènèl, ou kapab montre nou kisa pou nou di, o non de Jezi. Amèn. Pouvwa ki genyen nan san Jezi Kri. Nou konnen, mè frè e sè, nan Ansyen Testaman, apre Adan e Èv fin peche, lèzòm te dozado avèk Bondye. Lèzòm pa t gen kominyon ak Bondye. Lèzòm pa t ka konprann Bondye. Paske le peche li separe yon nonm ak Bondye. Se sa k fè lapawòl de Dye di nan Women chapitre 3, tout moun ki peche, yo sòti, yo prive de la glwa de Dye. Èske nou la avè m? Èske nou la avè m? Lè w ap viv nan peche, ou pèdi la glwa, ou pèdi la prezans. Paske la prezans li sen, la prezans li pwòp, li pur, li pa melanje ak salte. Donk sa vin koz Adan ak Èv, epi tout moun ki fèt apre yo, vin trennen peche sa a, sa vin koz lèzòm vin lènmi Bondye. Men Letènèl ekri lalwa Moyiz lan apre yon nonb de tan, li di Moyiz, Bon, piske pèp la separe avè m, kounye a, annou fè yon kontra. Kontra nou pral fè a Moyiz, sèke pèp la separe, se vre. Men gen kèk ti bagay nou kapab fè pou nou kalme kòlè m lè yo fè peche. Si yo ta peche, Moyiz, depan de kapasite yo, ou kapab fè yo pran yon ti pijon. Ou kapab fè yo pran yon ti kabrit. Ou kapab fè yo pran yon ti mouton. W a tiye ti mouton sa a, epi w a va mete san ti mouton an, lè l koule, li va kouvri peche lèzòm. Repete avè m, kouvri. Kouvri. Ni sikiera la sangre tenía poder de borrar. La sangre de una oveja, un animalito. la potestad de solamente cubrir. San yon ti animal, san yon ti bèt, te genyen pouvwa pou l te kouvri, men l pa t ka efase. Epi sa te vin rive, li te vin tounen yon woutin, una costumbre. Chak ane, pèp la te dwe ap pote mouton, kabrit, bèf, ti pijon, ti poul pou yo touye pou peche yo. La parole de Dieu déclare que llegó un momento que Dios se cansó. Repete avè m, Bondye fatige. Bondye fatige. Repete ankò. Bondye fatige. Bondye fatige ak ti mouton chak ane. Bondye fatige ak ti kabrit chak ane. Bondye fatige ak ti towo bèf chak ane. Epi l di, I have, yo tengo que hacer algo. Debo hacer algo. Mwen dwe fè yon lòt bagay. Mwen nesesite yon lòt pwosesis. Pou m pa resevwa moun sa yo chak ane k ap pote yon ti mouton ban mwen. Paske chak fwa ou pote yon ti mouton, sa te fè w sonje ki peche ou te fè. Sa te fè w sonje konbyen fwa ou pot mouton, konbyen fwa ou pote kabrit, konbyen fwa san kabrit lan, li pa t ka fè anyen pou ou. Li sèlman te fè yon ti bese la colère de Dieu. Men apot la ekri nan Ebre chapitre 10 vèsè 4, Tout sa, paske san bouk, kabrit ak jenn towo bèf pa t janm ka wete peche. Youn nan pi gwo feblès ki te genyen nan sakrifis la nan Lansyen Testaman, se ke malgre te gen sakrifis, men le peche, li te toujou la. Èske nou konprann sa m di an? Malgre te gen mouton ki t ap tiye, peche a te rete la. Malgre te gen kabrit, peche a te rete la. Malgre te gen bèf yo t ap tiye chak ane, peche a te rete la. E se sa k fè Letènèl parèt yon moman, li di pwofèt Ezayi, Kiyès moun ki di pèp la pou yo pote mouton, pou yo pote kabrit, pou yo pote bèf, pou yo pote bèt ki gra ban mwen? Mwen fatige avèk yo, pa pote yo ankò. Paske ofrann sa yo, ce n'était pas l'offrande sincère et vraie offrande ki te kapab fè fas ak limanite. Lalwa Moyiz la, nan vèsè premye a, li di, lalwa Moyiz la pa t menm yon bon pòtrè bagay ki la pou tout bon an. E men yon ti bagay jodi a. Mwen wè gen moun ki pran lalwa a epi pou l fè l tounen lavi l. Lalwa a se sèlman yon pon ki pou mennen w nan Nouvo Testaman epi pou w viv nan Nouvo Testaman. Èske nou la avè m? Èske nou la avè m? Si w vle viv selon lalwa, ou menm viv selon lalwa. Mwen menm m ap viv selon lagras. Si w vle fè lalwa a tounen yon chenn pou mare nan kou w, pou pann ou, degaje w. Men mwen menm, m ap sèlman wè lalwa a, mwen li l, epi m pase sou lalwa a, mwen tonbe sou Jezikri. Ann kriye amèn! Alelouya! Li lalwa a pa t menm yon bon pòtrè de sa ki tout bon an. Sa vle di, ti kabrit ou t ap pote a pa t menm yon bon bagay. Pa t menm yon minimòm de sa ou te bezwen pou w te sove. Li di se yon senp lonbraj benediksyon ki gen pou vini an li ye. Sa vle di, ti kabrit yo te ba ou an, se te sèlman yon senbòl. Bondye te sèlman vle fè w konnen trè byento gon bagay k ap vini, gon moun ki gen pou l vin delivre w. Men se pa sa. Li di w kenbe sa toujou. Se menm jan lè w grangou, epi moun madanm w ap fè manje, li ba w ti goute, kenbe sa toujou. Men se poko sa k manje pa w la. Èske nou la avè m? Konbyen moun ki renmen bay mari yo goute? Tèt chaje. Medam jounen jodi a pa bay mari goute ankò. Dayè si w pase devan kwizin nan yo boule w. A yo bay? M ap mande frè Moris apa. Gen yon ti grenn toujou. Bon, frè Jacky, tèt chaje. Si moun ki fè sèvis sa yo pou Bondye te lave tout bon anba peche yo, yo pa ta santi yo koupab. Èske nou la avè m? Youn nan pi gwo defo ke lalwa te genyen, se ke malgre ou pratike sa lalwa a di w fè, ou santi w koupab. Ou santi peche a toujou sou ou. Poukisa? Paske san towo bèf lan pa t ka retire peche w. Se kouvri l te kouvri peche a, se bese l te bese kòlè Bondye, malgre ou santi ou toujou nan peche. Men okontrè, chak lane, chak lane, chak lane, chak lane. Men nan vèsè 9 lan, pou m pa tèlman rete nan tèks lan, nan vèsè 9 lan, li di konsa, apre sa li di, Men mwen menm, men mwen, Bondye, mwen vini fè volonte ou konsa. Jezi Kri k ap pale. Mwen aboli tout ansyen ofrann bèt, li ranplase yo ak ofrann Kris la menm. E koute byen, lòske nan syèl la, Le Pè chita, Le Fis chita, alelouya, Le Sentespri chita, epi yo di, en en, bagay la pa ka fonksyone konsa. Chak ane yon ti kabrit, chak ane yon ti bèf, peche a toujou rete. Mwen fatige paske pèp la toujou koupab. M bezwen yon moun. Amèn! Mwen bezwen yon moun ki pou ale, ki pou definitivman netwaye, efase, elimine peche pèp la. Epi lapawòl de Dye deklare ke Letènèl mande pou zanj, pa gen zanj ki te ka fè sa. Amèn! Letènèl mande pou sòlda, pa gen sòlda ki te ka fè sa. Epi gon silans ki fèt nan syèl la. Amèn! Gon silans ki fèt nan syèl la. Pandan silans lan fèt, epi Letènèl tande yon vwa k di l, E men mwen, mwen prale, m ap mouri pou yo. Alelouya! Men m ap fè w konn yon sekrè. Alelouya! Se menm Bondye a ki di, Mwen menm ankò, m ap desann, piske m pa jwenn zanj, mwen pa jwenn moun, mwen pa jwenn youn ki bon, ni sou tè a, ni sou tè a, ni nan syèl la, mwen menm ankò, m ap desann pou m vin mouri pou yo. Lè m fin mouri pou yo, lè sa a, peche yo p ap mansyone ankò. Lapè Bondye avè w! Lapè Bondye avè w! Se sa k fè w di sa fè konsa, Yè m te peche, men jodi a yo rele m yon nonm ki jis. Yè m te viv nan fònikasyon, jodi a m se yon fanm ki jis. Ou pa bezwen mansyone peche m te genyen an, paske lè m rankontre ak Kris, li pran peche yo, li lave yo, li netwaye yo, li elimine yo. M ap chèche yo, mwen pa jwenn yo ankò. Lapè Bondye avè w! Alelouya! Pa gen menm yon grenn moun ki vin jwenn Kris epi pou l kontinye pote peche l te konn fè. Menm yon sèl. Si ou vin jwenn Kris epi peche ou te konn fè nan lespri w, ou poko konn Kris. Paske Labib di lè w vin jwenn Kris ou se yon nouvèl kreyati. Les choses anciennes et voici. Ann di amèn! Ann kriye alelouya! Di mèsi Jezi. Mentnan pou sa fèt, Jezi Kri kite twòn li, li kite tout pouvwa li, li kite tout wayòm li, li kite sekirite, li kite agòch, li kite adorasyon, li desann sou tè a kòm yon nonm, li fèt nan yon pak bèt. Lè l fin fèt nan yon pak bèt, yo leve dèyè l pou yo tiye l. Yo pati avè l al ann Ejip. Apre yon nonb de tan, yo fè l tounen ankò. Li retounen nan zòn kote l te fèt la. Alelouya! Yo di se pa li menm ki Mesi a. Men se pa sa k te enterese l. Paske sa k te enterese l lan, se konnen ke peche w yo, y ap padone. Èske w la avè m? Lòske Jezi vini, mè frè e sè, Jezi Kris vini, li pase yon pwosesis. 30 an, l ap mache pèsòn moun pa konnen l. Aprè 30 an, li batize. 3 zan aprè, alelouya, yo pran Jezi Kris, yo kloure l sou kwa a. Youn nan rezon prensipal ki fè yo te kloure l sou kwa a, se paske l te di, Mwen gen pouvwa pou m padone peche. Èske nou la avè m? Èske nou la avè m? Repete avè m, Menm si yo te kloure l sou kwa a, pouvwa a toujou kontinye. Ann kriye alelouya! Yo kloure l sou kwa a. Pandan yo kloure l sou kwa a, yo krache nan vizaj li, yo mete yon kouwòn pikan sou tèt li, epi yo pèse bò kòt li. Alelouya! Li bay san, li bay dlo, men li rive sou kwa a, li di, Eli, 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 lama sabatani? Pè, Pè, poukisa w abandone m konsa? Lapè Bondye avè w. Paske, efektivman, Bondye te dwe abandone l sou kwa a, paske Bondye pa mele ak moun ki peche. E m vin di w aswè a, si Bondye te abandone sèl Pitit li an sou kwa a pou le peche, e ou menm? E ou menm si w ap viv nan peche, ou panse Bondye ap kole avè w? E ou menm si w gon ti mouchwa? E ou menm si w gon ti boutèy? E ou menm si w gon ti balèn? Si Bondye abandone Jezi, l ap abandone w plis toujou. Efektivman, lè w rele, rele mande papa, poukisa w abandone m nan, wi, Bondye separe avè l. Paske Bondye pa mele ak peche. Alò, Bondye pa mele ak peche. N ap viv nan yon sosyete kote lèzòm pretann yo ka viv nan peche. Men yo ka viv nan peche an kachèt. Lespri Bondye revele tout bagay. M ap repete sa ankò. Mwen di w Lespri Bondye revele tout bagay. Amèn. Pa gen menm yon sèl nonm ki sensè ak Bondye pou Bondye pa pale avè l. Li te mèt yon timoun ki sensè ak Bondye, Bondye pale avè l. Li gen dwa pa chwazi di w, men tande lavwa de Dye. Si w se sèvitè Bondye, epi w pa janm tande lavwa Bondye, ou bezwen fè yon lòt tip de priyè. Amèn. Ann kriye alelouya! Alelouya! Men paske mwen refize sèvi yon Bondye ke m pa tande. Bon yo di m li gen bouch li konn pale, se pou l pale! Èske w la avè m? Si l gen bouch, si Labib di m Bondye gen bouch, se pou l pale nan lavi m. Lè yo fin kloure l sou kwa, Papa a vire kite l. Men yon bon kè, li di, Pè, padone yo, paske yo pa konnen sa y ap fè. Epi l fin pran tout peche a. Lè l fin pran tout peche a, li di, Se Mèt, mwen remèt lespri mwen nan men w. Dènye pawòl la, l di, mwen renmen anpil. Tout est accompli. Alelouya! Sètadi, mwen fini travay mwen. Peche limanite a pa la ankò. Mwen pran yo. E sa k fè l di nan Jan chapitre 3 vèsè 16, tout moun ki kwè nan mwen, yo p ap peri, men yo va gen lavi ki p ap janm fini an. Amèn. Mentnan, youn nan premye bagay ke Kris fè lè l vini, li pirifye w de peche w. Di moun ki bò kote w la, pirifye. Di sa ankò. Pirifye. Nan 1 Jan chapitre premye vèsè 7, Men, si n ap viv nan limyè, menm jan li menm Bondye li nan limyè, lè sa a, se tout bon, n ap viv ansanm youn ak lòt. Jezi, Pitit Bondye a, va netwaye nou ak san li anba tout peche nou yo. Èske w ka di amèn? Èske w ka di amèn? Mwen vle w wè, gramatikalman, gen yon kondisyon la. Gen yon kondisyon la pou l netwaye, pou san netwaye w. Repete avè m, kondisyon. Kondisyon. Men kondisyon an. Men, si n ap viv nan limyè, sètadi, la premyè choz k ap koz Kris, netwayaj la, pèfeksyone li, mouvmante nan lavi w, se pou w vin nan limyè. Se sa k fè m vin prezante w levanjil de limyè. Si w santi w nan fènwa, vin jwenn Kris, vin nan limyè. Mwen tou m vin prezante w levanjil limyè a. Si w nan fènwa, vin jwenn Kris, li kapab klere lavi w ankò. Li di, si n ap viv nan limyè menm jan li menm, Bondye li nan limyè, lè sa a, se tout bon n ap viv ansanm youn ak lòt. Pou Kris kapab netwaye w, fò w nan limyè, paske se sèlman lè w nan limyè w ap ka fè yon sèl ak Jezi. Mentnan, lòske ou nan limyè kounye a la, Pitit Bondye a va netwaye w ansanm ak san li anba tout peche ke w te fè yo. Mwen vin di w aprèmidi an, Letènèl gen pouvwa pou l netwaye w. Menm si peche w li te wouj tankou kamwazi, Letènèl ka netwaye w ankò. Menm si peche w te wouj tankou san, mwen di Letènèl ka netwaye w ankò. Èske w la avè m? Kèlkeswa tip de peche ke w te fè, ou pa t konnen si se konsa bagay la te ye. Mwen vin asire w ke Bondye ka fè w pwòp ankò. Mentnan la, kisa sa vle di pur? Pur vle di san tach. Repete avè m, san tach. Ke Bondye ba w yon lavi san tach o non de Jezi. Èske w kwè sa? Mèsi. Mwen di ke Bondye ba w yon lavi san tach o non de Jezi. Èske w kwè Bondye ka netwaye w? Mwen mande w, èske w kwè Bondye ka netwaye w? Èske w kwè lavi w ka pur tankou lanèj, blan tankou lanèj? Èske w kwè ou ka chèche nan lavi w ou pa jwenn peche ankò? M ap tou deklare, tout peche ki sòti pou l domine w, Se pou yo disparèt nan lavi w o non de Jezi. A, m ap deklare ankò, kèlkeswa tip de peche ki sòti pou domine lavi w, ki rann ou pa ka viv an sante espirityèlman, ki rann ou pa pwòp, se pou w chèche yo, ou pa jwenn yo o non de Jezi. Ann kriye alelouya! Pa gon peche ki ka kanpe devan le sang. Youn nan pi gwo pouvwa san genyen, se ke li netwaye w. Yes, pouvwa parèt li pran w, li netwaye w. Li mete w pwòp. Li mete w, li pran w nan fatra. Se nan fatra Kris te pran m. Se nan fatra Kris te pran m. Yes, se sa k fè mes frères et sœurs, ou ta sanwont anpil, eskize m pou ekspresyon an, men m ap di w li kanmenm. Ou ta sanwont anpil, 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 pou aprè Kris fin netwaye w, pou al benyen nan labou ankò. A, bon, mwen di l ankò, paske mo sa a, li fò, petèt gen moun se mo sa l ap sonje. Pastè a te di nou sanwont. Alelouya! Mwen di ou t ap sanwont anpil pou aprè Bondye fin lave w, pou w tounen benyen nan labou ankò. Ou t ap mal anpil, ou ta egare anpil, ou ta djèdjè anpil, pou aprè Bondye fin pran mouchwa wouj la nan pòch ou, pou gon lòt mouchwa nan pòch ou ankò. Ou ta egare anpil, aprè Bondye retire w nan dlo santi, pou kontinye gon ti boutèy dlo santi w ap mete sou ou ankò. Ou ta moun ki ta pli mal nan sosyete a, ou pa t ap konprann Bondye. Aprè Bondye fin netwaye panse w, pou w panse ou ka chite ankò. Ou pa konprann la purification. Moun ki konprann la purification, mes frères et sœurs, moun ki konprann ki betiz yon labou ye, ah mes frères et sœurs, li p ap benyen nan labou de fwa. Non, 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 non. Yon òm serye, yon fanm seryez p ap gen yon bèl rad sou li pou l al benyen nan labou. E yon kretyen ki anndan legliz k ap pratike betiz, w ap benyen nan labou. Èske m ka di mo sa a? Ou gen move sant. Amen. A bon m di l nan mikwo a, ou gen move sant. Èske nou la avè m? Amen. Lè w se yon kretyen k ap pratike peche, ou santi. Ou santi. Menm si w wè tout moun, ou met pafen, men nan mond espirityèl lè w ap parèt, zanj yo fè konsa. Dayè ou pa menm parèt, depi w kanpe nan pòt la, yo. Ou rele mal. Ou rele mal. Sòlda w ap ban m bèl, w ap ban m bèl espanyòl. Se bon kreyòl la m bezwen bay. Lè w pratike peche, ou gen move sant. Lè w monte machin Bondye a yo mete w atè. Èske nou la avè m? Èske nou la avè m? Menm jan w wè, lè se yon moun nwa ki moute yon machin ki gen move sant, swa dominiken an mete l atè oubyen l desann machin nan, l kite l pou kò l nan machin nan. M pa di moun blan paske lòt moun yo gen ti manman rasis nan sa. Men depi se yon moun nwa ye, ou gen move sant, ou moute machin nan, gen de bagay ki fèt. Swa yo tout moun desann machin nan, yo kite w, oubyen yo di w papa, bájate, al benyen, w ap moute machin. Amen. E m tande syèl la k ap di, gen moun ki dwe benyen. Gen moun nanm yo sal, lespri yo sal, yo ap benyen nan labou. Ala w sanwont papa. Ala w ta sanwont. Ala w pa ta gen nen. Pou aprè Bondye fin netwaye w. Aprè Bondye fin pran w, li met pafen sou ou, l achte krèm li met sou ou, li met yon bib nan men w, li met kòl nan kou w, pou w kontinye ap viv nan peche, ala w ta sanwont papa. Jezi. Oh, aprè tip de mesaj w ap tande, ou tande mesaj maten, ou tande l aprèmidi, pou w kontinye gen betiz anndan lakay ou, ala w sanwont papa. Jezi papa. Epi vòlè pa janm wont. Jamè. Ann di amèn. Amèn. Vòlè pa janm wont. Verite. Ou wè ou menm ou wè l ap vini li sal, li santi, epi li menm li felis. A tout move sant la l ap pase nan mitan moun. Paske l pa konn wont. Pa konn wont. Mes frères et sœurs, si w ap pratike le péché dans le monde invisible, ou sal. Menm si ou wè rad ou pwòp, men lè w prezante nan monn envizib, ou sal. Ou sal. E depi w sal, Satan ap fini avè w. Paske Satan e moun sal li bezwen. Repete avè m, moun sal. Moun sal. Satan e moun sal li bezwen. Pa bezwen moun pwòp, moun sal. Se sa k fè w wè l ap fè tout sa k depan de li pou l sal rad blan ki sou ou a. Repete avè m, o non de Jezi. Au nom de Jésus. Rad blan sou mwen an. Rad blan sou mwen an. Jiskaske m mouri. Jiskaske m mouri. Li p ap gen tach o non de Jezi. Tach o non de Ann repete sa ankò. O non de Jezi. O non de Jezi. Rad blan sou mwen an. Jiskaske m mouri. Li p ap gen tach. O non de Jezi. Ann kriye alelouya. Mande moun ki bò kote w la, èske w sanwont? Kòman w di mo sa an fransè? Nèg ki pale fransè byen yo. M ta di l an fransè, bon. An fransè, wi. O Jezi, gen pitye pou pèp sa. M ta di l an fransè pou m di l pi bèl. Li twò bèl, Sandra, twò bèl. Ou pa ka preche yon bèl mesaj konsa pou w ap di san pidè. Mo sa twò bèl, sanwont. Sanwont. San figi tou. San figi. Kite sa la. Lòske ou nan Kris, ou dwe gen wont. Ann di amèn. Ann di amèn. Moun ki gen wont gen kote l pa ale. Moun ki gen wont gen bagay li pa di. Moun ki gen wont gen rad li pa met sou li. Moun ki gen wont gen moun ki pa zanmi l. Paske l te gen yon Wa dè wa, Senyè dè senyè ki te vin mouri pou li. Li pa ka pran san Jezikri a ki pou vin pirifye l lan pou l fè betiz. San Jezikri pa mele ak betiz, mes frères et sœurs. Se pou san Jezikri a rantre epi l chita, lè l fin netwaye w, pou l pale avè w, pou l zanmi avè w. Lapè Bondye avè w. Le sang Jésus-Christ, li pirifye w. Así como debemos confesar nuestro pecado para que seamos perdonados. Si w jije ke ou gon bagay ki pa bon nan ou, ou dwe aprann konfese peche w. Ale devan Bondye, pa ba l manti, moun pa ka bay Bondye manti, Bondye konn tout bagay. Ale di l, Senyè, mwen remake ke depi ane pase, je m toupatou. Depi m wè on nèg, malgre m gen mari, tèt mwen pati. Èske w la avè m? Amen. M ap di l sa, m remake depi ane pase nan travay la m anvi vòlè. Depi m wè on bagay ki pa pou mwen, men m vle tonbe sou li. Mwen remake, lè e pa t konsa m te ye, lè m te fèk konvèti m pa t renmen ti bout jip. Men depi m vin jwenn, depi ane pase fin rive 2021 an, kowonaviris lan rive, mwen wè e ti rad kout m ap mete, m ap montre kwis mwen, m vin pèdi, m vin san pidè, mwen vin pa gen wont ankò. O Bondye, fè m gen wont! Moun ki ap pa konfese peche w, konfese. Repete avè m, konfese. Di moun ki bò kote w la, si w vle Bondye pirifye w, konfese. Konfese se deklare egzakteman sa ou fè ki mal la. Ou pa bezwen pa ap bwose. Non. Lè w al devan Bondye, ou prezante l bagay la jan sa ye a. Konfese. E si ou pa konfese, peche ou p ap janm padone. E se rezon sa ki koz gen anpil moun ki anndan legliz ki gen 1 an, 2 zan, 3 zan avèk yon sèl peche, peche a pa janm padone paske yo pa janm mande Bondye padon. Se kòmsi y ap kache Bondye. Debemos creer que la sangre de Jesús nos purifica de todo pecado. Nou dwe kwè ke le sang de Jésus-Christ li pirifye nou de tout pe. Nan domèn pirifikasyon, li egzije lafwa. Èske w la avè m? Se lafwa m ki di m ke Bondye pirifye m depi m rankontre avè l. Se paske m gen lafwa ki fè m pa panse ak peche ke m te fè yo ankò, paske lafwa m di m depi m jwenn Kris, mwen se yon lòt kreya. Lafwa. Pou w pirifye nan levanjil, ou bezwen kwè ke Kris pirifye w. Así es como se quita lo que impide nuestra comunión con el Señor. Sa ki anpeche w pou an kominyon avèk Bondye a, ou dwe bay Kris li. Ou remake ke ou gen yon pwoblèm, paske ou gen anpil tan depi ou konvèti, men ou pa janm batize. Donk gon pwoblèm, gon bagay ki anpeche w. E ou wè sa ki anpeche w lan, se li menm ki koz ou pa ka pirifye. Èske nou la avè m? Ou pa ka kretyen pou gen 1 an legliz, epi yo mande w, kilè w ap batize? M pa konnen non pas. Ou poko konprann Kris. Paske le batèm se yon angajman piblik ke w fè pou devan Satan, devan lèzòm e devan Bondye. pou di Satan, mwen renonse avè w, mwen angaje m ak Kris. Se sa le batèm. Yon kretyen ki pa renmen batize, ki pa vle batize, se yon kretyen ki malad e ki prèske nan nivo sanwont. Oh wi, poukisa? Paske gen yon bagay ki anpeche l pou l pa batize. Sa ki anpeche w pou w pa batize a, se li ki fè w sanwont nan levanjil. Alon mo papa sanwont. Dezyèm bagay ke san Jezikri fè. Le sang de Jésus-Christ li mete w nan kominyon ak Jezi. Di kominyon. San Jezikri li fè w fè yon sèl ak Jezi, ak Bondye. Konsa frè m yo, granmesi san Kris la ki koule, Ebre chapitre 10 vèsè 19 a 22. Konsa frè m yo, gremesi san Kris la ki koule, lè li mouri pou nou an, nou ka rantre lib kote yo mete apa pou Bondye a. Ann di amèn. An nou di amèn ankò. Tande byen wi, nan tan lontan, nan Ansyen Testaman an, yon nonm pa t ka rantre nan le lieu très saint, paske lye sa a, li pa t fèt pou yon nonm, yon senp òm, paske li te pechè, li pa t bon, li te gen move bagay ki pa t bon nan li, li te gen vye peche, donk fò l te jwenn yon prèt. Lè l vin jwenn prèt la, prèt la pase pa yon sumo sacerdote, aprè lè fini pase pa gran prèt la, gran prèt la pran l, li fè yon ofrann pou li, pou l rive. Men Labib di konsa, lòske Jezikri mouri, sa k pase? Gen yon bagay ki pase, se ke rido a chire an de. Vwal la chire, li ba nou aksè, nou menm ak bon. Nou menm ak bon. Nou menm ak bon. Donk, lòske le sang de Jésus-Christ rantre nan lavi w, ou pa bezwen moun pou priye pou ou, ou menm ankò ou ka pale, ou ka pale ak Bondye, ou ka rive devan Bondye, ou ka rive dans le lieu très saint, ou ka rive nan prezans, ou retire kouwòn ou, epi ou kòmanse adore, ou kòmanse bay Bondye glwa, paske san Jezikri, li fè w fè yon sèl ak bon. Kris la louvri yon chemen nèf pou nou, yon chemen k ap ban nou lavi, yon chemen ki pase nan mitan vwal la, sa vle di nan kò l menm. Ann di amèn. Kris la, li ouvè, li fè yon chemen tou nèf. Lè m te nan peche, lè m pa t konn Kris, mwen pa t gen kapasite pou m te pale ak Bondye. Dayè, menm si m te pale avè l, pawòl la deklare ke l p ap tande m, paske l pa konekte ak moun ki fè peche. Men lè m jwenn Kris kounye a, Kris vin mouri pou mwen, epi Kris di m konsa, mwen vin tounen yon pon, ou mèt monte sou do m. Depi w monte sou do m, w ap pirifye, w ap ka pale ak Nènèl. Ann di amèn. Depi w chita sou Kris, depi w monte sou do Kris, peche w yo pa rele peche ankò. Jezi Kris chanje peche w yo, li ba yo yon lòt non. Ou vin yon lòt moun, ou vin gon lòt karaktè, ou vin gon lòt panse, paske w chita sou do Kris. Ann kriye amèn! Yes! Se pou lakwa fonksyone nan lavi w. Se pou lakwa aji nan lavi w. Se pou lakwa pirifye lavi w. Se pou le sang de Jésus manifeste nan lavi w. Ou p ap viv nan peche ankò. Satan p ap domine w ankò. Satan p ap genyen w ankò. Satan p ap viv nan ou ankò. Paske lè Kris vini, pwisans Satan. Lè Kris vini, pwisans Satan. Ann kriye alelouya! Yes! Nou gen yon gran prèt ki reskonsab tout kay Bondye. Ann repete avè m, nou gen yon gran prèt. Repete sa pi fò, nou gen yon gran prèt. Menm jan nan Ansyen Testaman, fò m te jwenn yon gran prèt pou te fè ofrann nan, nan Nouvo Testaman, m bezwen yon gran prèt ki se Jezi. Nan Ansyen Testaman, gran prèt la, m pa t gen twòp kontak avè l. Men nan Nouvo Testaman, gran prèt ke m genyen an, li se patnè m, li se zanmi m, li se papa m, li se frè m, li se konsolatè m, li se tout pou mwen. Mwen ka di l tout sa m genyen, l ap pran responsablite pou l rezoud pwoblèm mwen yo. Ann kriye alelouya! Yes, se gran prèt sa a, se Jezi de Nazarèt. Ann pwoche bò kot Bondye ak tout kè nou, ak yon konfyans byen chita, san nou pa gen anyen nan kè nou ki pou boulvèse konsyans nou. Humm! Ah, bon gwo pawòl la. San lè m ap tounen nan sanwont la ankò. Ah, gon pwoblèm la. Ann pwoche bò kote Bondye ak tout kè nou. Ak konfyans nou byen chita, san nou pa gen anyen ki pou boulvèse konsyans nou. Si w ap pwoche bò kot Bondye, epi gen yon bagay ki boulvèse konsyans ou, ou bezwen repanti. Si w fè yon mwa, 2, 3, 4 mwa konsa, w ap pwoche vè Bondye ak konfyans ou, konsyans ou ki boulvèse, ou vin sanwont. Gen moun peche vin patnè yo, yo vin zanmi peche. Moun ki zanmi peche yo sanwont. Yo renmen fè nwa. Yo renmen fè nwa. Labib di konsa, lè w pwoche bò kot Bondye, ou dwe pwoche san anyen ki kapab domine konsyans ou. Kò nou byen netwaye nan dlo byen pwòp. Tande byen wi, mes frères et sœurs. Li di, san anyen ki pou domine konsyans ou. Veye byen. Apre sa, li di, kò nou byen netwaye. Sètadi, lòske kò nou pa netwaye, li fè yon aksyon sou konsyans nou, li domine konsyans nou. Èske nou la avè m? Lòske kò w pa pwòp, lòske w benyen nan labou, li fè yon efè, li enpakte, li enfliyanse konsyans. Kounye a konsyans ou boulvèse. De tèl manyè, lè yon moun gen yon demon, olye pou ta vini pou lonje men, lè yo di w lonje men, ou kache men w. Ou pè. Ou konn demon ap antre sou ou. Paske, ou konn sa k fè lespri w boulvèse? Se paske kò w pa pwòp. Ou pa pwòp. La palabra revela que los creyentes pueden entrar con osadía en el lugar santísimo. En otras palabras, es entrar en la presencia del Señor a través de la sangre del Cordero. Lè w ap rantre dans le lieu très saint, pou w rantre pou w pa mouri, c'est d'apporter le sang de Jésus-Christ. Èske nou la avè m? Pou w rantre dans le lieu très saint, dans la présence de Dieu, pou w pa mouri, fòk ou gen san Jezi Kris sou ou. Repete avè m, le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Se le sang de Jésus k ap pèmèt lè w rive devan Bondye, li p ap wè se ou, li wè se Jezi k kanpe. Si w antre dans la présence sans le sang, w ap fini mal. Le sang de Jésus dwe yon sijè ki pou mennen w dans la présence. Twazyèm bagay le sang de Jésus ki fè. Le sang de Jésus bay viktwa. Repete avè m, le sang de Jésus bay viktwa. Di sa pi fò. Le sang de Jésus bay viktwa. Apocalypse 12 vèsè 11. Frè m nou yo, goumen ak li jouk nou genyen batay la. Granmesi san ti mouton an ki te koule ak verite yo t ap pibliye a, yo pa t renmen lavi yo jouk pou yo te ta pè pou yo ta pè lanmò. Frè nou yo, goumen ak li jouk nou genyen ba. Apre sa l di, granmesi san ti mouton an. An nou di amèn. Mwen vin di w ou pa bezwen pè. Ou mèt goumen ak Satan jouk ou genyen batay la. Si w aksepte goumen avèk le sang de Jésus, w ap genyen batay la e w ap genyen l nèt. Menm si w tande yo di w lavi w ap fini ane a, ou pa bezwen pè, kontinye mache avèk le sang de Jésus. Se pa sa lòm di an k ap rive, men se sa Jezi di an k va rive. Lè w gen san de Jezikri nan lavi w, ou gen viktwa sou tout bagay. Mè frè e sè, sou tout bagay. Ou rive nan yon travay avèk le sang de Jésus-Christ, tout moun gen kredi pou ou. Lè le sang de Jésus akonpanye w, menm chèf respekte w. Èske nou la avè m? Èske nou la avè m? Lè w se yon kretyen ki serye, pa chalatan, ou se yon kretyen ki pote pouvwa, ou mache ak tout viktwa w dèyè w. E si yon nonm oze pou l touche w, mes frères et sœurs, l ap rankontre ak papa w ki se Bondye. Sa k fè pawòl la di konsa, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Alelouya! Zanj Bondye a kanpe bò tout moun ki gen konfyans nan li pou l rachte l nan danje. Si yon nonm gen mouchwa wouj nan pòch li, li pa pè. Li pran zam li met nan do l, li di l pa pran nan katouch. E si m gen le sang de Jésus Christ sou mwen? Èske nou konprann sa m ap di nou la? Amèn! Si yon nonm gen yon ti bout balèn, yon ti bout balèn, yon bagay ki pa menm vo anyen, epi l mache ak zam li nan do l, li di m pa pè, pa gen moun ki ka tiye m. E si m gen le roi des rois? E si m gen le seigneur des seigneurs? E si m gen jij dè jij? E si m gen nèg ki gen tout pouvwa a? Èske m dwe pè Satan? Ah, m vin di Satan aswè a, fè sa w vle fè, men mesye sa k kanpe la l pa pè w, paske viktwa a se nan men m li ye. Depi lè m rankontre ak Jezi a, mwen konnen lavi m p ap fini mal. Depi lè m rankontre ak Papa m nan, mwen konnen m p ap mouri konsa. Depi lè m rankontre ak Jezi a, mwen konnen m gen yon kontra k siyen sou non m. Mwen gen yon kontra k siyen. Se pa Satan k ap fè m sa l vle. kalm nan lavi m. Paske le sang de Jésus, li ban m viktwa. E si w santi w angaje, ou mèt rele le sang de Jésus. An di nou, si w santi w angaje, di le sang de Jésus. Ou santi dyab vle manje w, di le sang de Jésus. Oh, glory a Dieu! Lè w rive anndan kay la, ou wè l parèt tèt anba, ou wè gen boulvès, yo pa vle konprann ou, kòmanse deklare le sang de Jésus. Mwen deklare le sang de Jésus nan kwizin nan, le sang de Jésus nan pòt la, le sang de Jésus nan mari m, le sang de Jésus nan pitit mwen, le sang de Jésus nan madanm mwen, le sang de Jésus nan tout sa m posede, le sang de Jésus nan lavi m. Menm jan Jezikri te leve twazyèm jou a, li te resisite avèk pouvwa, se konsa tout bagay ki kanpe devan m, y ap mouri e mwen menm m ap leve, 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 m ap leve o non de Jezi. Yes! Otè a chante l di, mele ban m tale, m ap leve, mele ban m tale, mele ban m tale, y a dòlale. M ap leve e m ap chante, m ap leve e m ap priye, m ap leve e ènmi m yo ap wè m, m ap leve e moun k ap pale mal yo va wè m, m ap leve, amèn. Filadelfi m vin di w, Letènèl va leve w, le sang de Jésus va leve w, o non de Jezi. Ann di alelouya! W ap leve, w ap leve, w ap leve e w ap adore. Letènèl va mete yon temwanyaj nan bouch ou. Si w aksepte viv avèk le sang de Jésus, nan bouch ou va gen yon temwanyaj. W ap temwanye ke se Bondye ki konn geri. Katriyèm bagay ke le sang de Jésus ki fè, li bay pwoteksyon. Repete avè m, pwoteksyon. Repete ankò, pwoteksyon. Se sa k fè mwen m pa janm pè pran kout poud. M pa janm pè. Dayè tout sa m wè blanch atè m rele yo farin. Paske Bondye m ap sèvi an di m l ap pwoteje m, mwen kwè l ap pwoteje m. Si l te kite m pran nan kout poud sa se pwoblèm pa l. Li te di m kwè nan li, mwen kwè. Kout poud degaje w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Si Bondye vle kite m pran nan pwazon se pwoblèm pa l. Paske se li k te di m si m bwè pwazon m ap vomi l. Si l kite m bwè l mwen mouri sa se pwoblèm pa l. Men sa l te di m nan, mwen mache selon pawòl la. Lapè Bondye avè w. La parole de Dieu deklare, mwen p ap janm pè se tèt mwen ye. Menm si m wè bagay yo parèt nwa, mwen konfye m nan pawòl sa. Mwen konfye m ke m p ap ke papa, ou la pou yon ti moman. Dezè w la se pou yon ti moman l ye. Dezè w la se pou yon ti moman. Moman difisil la pou yon ti moman. Imilyasyon nan pou yon ti moman. Bondye va leve w. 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 Kontinye mache avèk le sang. Kontinye apresye le sang de Jésus. Kontinye pran le sang de Jésus. W ap kriye pou yon ti tan. Manman alelouya. W ap kriye pou yon ti tan. Men w p ap fini nan dezè a. Alelouya! Ou p ap fini nan dezè a, mon frè. Ou p ap fini nan dezè a. Paske le sang de Jésus ki bay viktwa li akonpanye w. Le sang de Jésus konn pwoteje moun nan li akonpanye w. Alelouya. La parole de Dieu deklare ke pandan pèp Izrayèl an Ejip, alelouya, zanj lan pral pase pou l fè dega. Men zanj lan mande yon bagay, zanj lan mande yon bagay, zanj lan mande yon bagay, zanj lan di m vle yon bagay. Pran yon ti mouton epi touye l, pase san nan papòt kay la. Epi piske san nan pòt kay la, lè zanj mwen ap pase pou l detwi tout moun ki gen san yo, zanj lan p ap tiye yo, zanj lan p ap tiye yo. Alelouya! Mwen di kèlkeswa dezas k ap pase sou latè, moun ki gen le sang de Jésus, yo p ap mouri. Ann kriye amèn! Kriye amèn! Si le sang de Jésus avè w, ou p ap mouri. Alelouya! Si le sang de Jésus nan lavi w, ou mèt trankil. Mwen gen moun k ap bay tèt yo pwoblèm. K ap leve, k ap kouri pou al Ayiti, al fè betiz, ou pral chèche chans. Ou pito vann yon grenn zye w pou gen chans? Ou pito vann yon pye w pou gen chans? Ou pito vann pitit ou pou gen chans? Chans kisa? Sa kay Bondye k konn bay chans. Malfetè k baw chans lan pa bay timoun pantalon soulye a li tou sal li tou chire. Èske w la avè m? Kouman w fè egare konsa? Pou yon nonm tou sal, pou yon nonm a yon timoun pantalon sou li tou chire, pye l blanch. Repete avè m, pye blanch. Repete sa pi fò silvouplè. Pye blanch. Pi fò silvouplè. Pye blanch. On nonm pye blanch pou l di m l ap ban m chans. Ki chans li pral ban mwen la a? Chans li. Li ta genyen deja. Alò, w panse l plis renmen w ke pitit li? Ou panse li plis renmen w ke pitit? Si l te ka bay machin, li ta bay pitit li machin deja. Men kòm ou se yon ti egare, ou se yon ti djèdjè, w al kote, ay, papa bòkò. Si w wè gwòsè tèt nèg la, wi. Papa bòkò, silvouplè. Alelouya. M ta fè yon deklarasyon, men m p ap fè l. A ki kè? A ki kè? A ki vizaj pou di se papa ou al wè an Ayiti e kay ougan w ale? A ki kè mon frè? Aprè levanjil pwòp sa l ap ba ou isi an, ou al kay ougan. A ki kè? Avèk levanjil pwòp sa, levanjil pur sa, Ak ki kè pou leve pou al chita kote yon nèg degoutan, yon ti bout pantalon degoutan, yon boutèy degoutan, yon baton degoutan, yon mouchwa degoutan, yon kay li rete degoutan, yon kwa pandye degoutan, kòman yo rele bagay sa, pat lalwa degoutan, tout bagay, yo met avè m degoutan, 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 pou w leve kòm yon moun Bondye pwòpte pou al chita devan l. Ou se yon moun ki malad. Ou malad. Ou bezwen chans? Pran chans. Mwen kite m ak Jezi. Kite m ak Jezi. Donk, san de Jezikri li bay pwoteksyon. Ou pa bezwen chèche pwoteksyon lòt kote. Menm si yo menase w, rete dans le sang de Jésus. Kache m anba san Agno a, mwen jwenn sekirite. Konplo sou do m yo. Kache m anba san Agno a. Amen. Konplo sou do m yo, yo p ap reyisi. Mwen kache anba san Agno a. Manman, si w anba san Agno a, ou mèt ret trankil. Letènèl va vizite w anba san Agno a. Gade m vin di w aswè a Kris ap vizite w anba san Agno a. W ap resevwa yon vizit lakay ou pandan w kache anba san Agno a. Pa bezwen kouri. Bondye la kapab vizite w. Senkyèm bagay pou w kapab ke san de Jezikri fè, li bay liberasyon. Repete avè m, liberasyon. Lè ou gen Jezi nan lavi w, ou lib. Repete avè m, lib. Lib. Repete, di mwen lib. Mwen lib. Ah, repete ankò, mwen lib. Mwen lib. Èske ou kwè ou lib vre? Repete ankò, mwen lib. Mwen lib. Repete avè m, tout sitiyasyon. Tout sitiyasyon. Ki mete m nan esklavaj. Ki mete m nan esklavaj. Aswè a. Aswè a. Mwen reklame libète m. O non de Jezi. Tout sitiyasyon ki mete m nan esklavaj. Aswè a. Mwen reklame libète m. O non de Jezi. Mwen kriye alelouya. 1 Pyè chapitre premye vèsè 18. Bondye wete nou nan lavi san sans. Repete, lavi san sans. Nou te resevwa nan zansèt nou yo. Nou konnen sa sa l te peye, sa li te peye pou sa. Se pa t avèk bagay ki ka pèdi valè yo, tankou lajan ak lò, men se avèk yon gwo ofrann san. Repete, san. San Kris la. Alelouya! Labib di Bondye retire nou nan esklavaj, li achte nou avèk san. Avèk san. Amèn wi mes frères et sœurs. Avèk san Kris achte nou. Li retire nou nan esklavaj, li achte nou avèk san. Se sa k fè kounye a la, mwen pa pè anyen ankò. M pa nan esklavaj peche ankò, paske m lib. Kris achte m deja. Lapè Bondye avè w. M te nan esklavaj nan men Satan, Kris peye kach. Alelouya pou le peche, li bay sanl, li koule sanl, kounya satan papa banm pase paske m pa depan de ou, mwen depan de Jezi. Ann kriye alelouya. Alelouya glwa a Jezi. San Kris la bay liberasyon. Li deja fè 9 è, map kite sa la. An nou kanpe pou nou priye. Nap repete priyè sa avèm pou la glwa de Dye. Non de Jezi de Nazareth. Repete avèm, Senyè Jezi. Mwen tande mesaj. Kote sanw kapab fè yon bann bagay. Aswè a Senyè. Si gen yon domèn nan lavi m. Ke sanm nan pa tap aji. Se pou li aji o non de Jezi. Aswè a Senyè, si gen yon bagay nan lavi m. Ki te bloke san aji. Se pou pran yo o non de Jezi. Tout sitiyasyon ki mete m nan kondisyon pou m pa ka fè sèvis ou, mwen deklare ke le sang de Jésus rive sou yo. Ke le sang de Jésus rive sou tout sitiyasyon ki nan lavi m. Ke le sang de Jésus rive sou tout sitiyasyon ki nan lavi m. Tout sa ki met dlo nan zye m. Mwen deklare le sang de Jésus. Tout sa ki vle fè m pè. Mwen deklare le sang de Jésus. Tout sa ki vle mete yon baryè devan m. Mwen deklare le sang de Jésus. Maladi ki vle fè moun pè. Mwen deklare le sang de Jésus. Maladi nan vant. Mwen deklare le sang de Jésus. Ezili k ap atake m. Mwen deklare le sang de Jésus. Dyab sou non manman ki vle reklame m. Mwen deklare le sang de Jésus. Espri mizè ki vle reklame m. Mwen deklare le sang de Jésus. Repete sa senk fwa, le sang de Jésus. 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 Wi, alelouya. Wi, alelouya. Repete avè m. O non de Jezi. Se pou san. Bay tout sa k te mouri nan mwen lavi ankò. Tout bagay ke Bondye te ban mwen ki mouri, se pou yo resisite. Se pou san Kris la resisite yo. Mwen deklare, kèlkeswa don ke m te gen ki ale, se pou don sa retounen. Se pou Kris resisite. Mwen vin chèche avèk le sang de Jésus tout sa m te pèdi, tout sa m te pèdi, tout otorite ke m te pèdi, tout sa poze ke m te pèdi. Mwen vin chèche yo o non de Jésus. Kriye avè m alelouya! Di avè m le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Repete avè m, tout movèz espri ki anndan sal la, ke le sang de Jésus mete w deyò. Ke le sang de Jésus mete w deyò. Ke le sang de Jésus mete w deyò. Tout movèz espri, tout movèz espri ki pretann pou twonpe moun, ke le sang de Jésus mete w deyò. Ann kriye alelouya! Ann kriye alelouya! Repete tout sa k vle fè m pè. Se pou le sang de Jésus parèt. Tout sa k vle fè m pè. Se pou san k bay pouvwa. Se pou san ki bay viktwa. Li parèt o non de Jezi. Repete, mwen p ap mouri. M ap viv. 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 Kriye alelouya. Koute byen. Lè Jezikri vèse san l lan, nou konnen san vle di lavi. E pa vre? Donk, lè Jezikri vèse san l, se donk pou moun ki te mouri yo pou yo ka jwenn lavi ankò. Èske nou konprann sa m di an? San ki koule an, se pou moun ki te mouri yo ka jwenn lavi ankò. Repete avè m, Mwen resevwa lavi ankò o non de Jezi. Mwen resevwa lavi ankò o non de Jezi. Mwen resevwa lavi ankò o non de Jezi. Alelouya! Alelouya! Tout maladi ki kanpe devan m, se pou san de Jezi aji. Se pou le sang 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 de Jezi aji. O non de Jezi. O non de Jezi. Kriye alelouya! Kriye alelouya! Yes. San de Jezi ap aji nan lavi w. Yes, nan semèn nan w va resevwa anpil pouvwa pandan w ap dòmi. W ap resevwa anpil pouvwa, anpil, anpil pouvwa pou w kapab domine. e mache sou tèt Satan. Èske w kwè le sang de Jésus ka fè wout? Èske w kwè le sang de Jésus deja fè wout? Èske gen moun ki vle aksepte Kris aswè a anvan nou ale? Si gen moun ki vle aksepte Kris, si gen moun ki vle bay Kris lavi l pou san aji nan lavi l, li kapab pase pou la glwa de Dye. Si pa genyen, nou pral ale, n ap mande sè Bertha, avan li ale silvouplè, fè yon ti wè m pou nou fè yon ti pale pou yon minit silvouplè. Alelouya, alelouya, que l'Éternel vous garde. Que l'Éternel vous protège. Que l'Éternel vous protège. Alelouya. Èske gen moun ki santi Bondye fè yon mèvèy nan lavi l aswè a? Èske se yon moun ki santi gon bagay ke l te bezwen, li jwenn li, swa yon bagay ki pa t byen Bondye fè l? Si l la ka temwanye. Si pa genyen tou, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Alelouya. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. An nou fè yon ti chita pou yon minit pou nou tande sè nou, silvouplè, li pataje avèk nou.